wè lè sa a pa gen lòt bagay ke se pi prè ke se rete lakay ou. Pi prè ke se, sa vle di nou vin pi prè bagay la pou nou montre l pi byen. Lòt ki pi lwen yo, fò gen loup pou wè bagay yo. Nou menm se pi prè, sa vle di yo pi rap pou wè. Si nou wè linèt sa la menm, se pa ni yon bourik, ni yon cheval, ni yon milèt li envite nan emisyon, se yon kretyen vivan. Se yon kretyen vivan ki marye kòkòday li ak lamizè ki se yon prèch pou li. Apre 12 janvye, mesye sa fè nou dòmi sou pwoblèm, leve sou pwoblèm, men ri n ri pwoblèm. Grangou a nouri l, mizè a nouri l, toutouni an nouri l. Pifò moun se te blòk ki te lakay yo, dòmi nan raje. Bon, gen moun ki te tou deyò, te tou deyò. Men misye menm te pale ni pou moun ki anndan, ni pou moun ki ni tou anndan, ni tou deyò. Bon, tou sa yon pwoblèm. E pi prè ke je est en position de pauvreté, tout ce qu'elle dit, le ciel désapprouve. We shoot, jingle! La, se pa Maître Gims ki la, se sèvitè blagè. Li ta mete yon ti linèt, li mete yon gwo linèt. Men èske sèvitè blagè, linèt sa, e pou ka wè pi byen? Wi, e m salye peyi a, m salye pi prè ke zye, pi prè ke zye se lanmò, avèg. E se yon fyète m avèk nou jodi a, nan gwo cho sa a. Gwo cho, cho, cho. A wè, tout moun ap swe. Wè, nan kanal ble, m ap deble la a. E se yon fyète m avèk nou aprè midi an. Ok, m kontan. E fè yon ti pale moun yo de sa k Sèvitè Blagè. E Sèvitè Blagè a se yon atis fenomenal. Nou pale de mizè ak pwoblèm negatif, pozitif. Men plis sou Ayiti, sa nou wè aprè 12 janvye. E sa nou te wè aprè 12 janvye? Sa nou wè, nou yon peyi kòve, peyi pwoblèm, moun k ap dòmi anba tant, 8 moun ap dòmi anba tant, 13 moun ap benyen nan bokit, 6 moun ap bwose bouch a yon sèl bwòs dan. Peyi kòve, mwen menm m ap dòmi nan yon tant, gon chen k pran lang avè m. M panse madanm mwen, lang chen an frèt, yon femèl chen. Lè m manyen tete chen an, m wè se yon ranje dayon, m ap di pyano m ap jwe, pyano. Nan tete chen. Tete chen an. Aprè 12 janvye, m soufri anpil. Aprè 12 janvye. Aprè 12 janvye, gen anpil ti soufrans. M soufri anpil. An ou pran lang on chen. M pa, lang chen an frèt. Men antre nou, sa pèsonèl. Moun yo p ap tande sa. Wi, pèsonèl, pèsonèl. Sèvitè Blagè, se yon atis, aprè 12 janvye, nou fè bri nan kapital la, nan Radyo Tele Karayib. Nou la nan Kanal Ble, nou nan gwo cho sa a, lè moun ap gade nou. Nou la, nou toujou la. Nou ka wè nou piti paske fwaye nou kraze. Fwaye nou kraze. Fwaye nou kraze. Sa a redwi sou fòs nou, sou fòs. Wi, n ap vin sou sa, m gen dosye pou ou, n ap vin sou sa. M gen dosye sou ou. Ok. Pi prè ke si, est en position de pauvreté, tout ce qu'elle dit, le ciel désapprouve. Tankou sèvitè di, Ayiti, lè w ap gade l anlè, l sanble yon kui. N ap vini kounye a pou n antre nan detay yo. We shoot, jingle. Bon, sèvitè Blagè, nou konnen ou se yon nèg ki dekri fenomèn mizè anpil, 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 anpil. Wi, komedyen Mathias, wi, nou enspire de la mizè, nou viv nan yon zòn mizè, nou wè jan lòm ayisyen ap viv. Se sa k fè chak blag nou, yo baze sou lamizè avèk pwoblèm, povrete. Wi, pa egzanp, w ap pale de fenomèn twalèt la, gen de zòn. Wi, e fò m di w sa tou Mathias, lè yon Ayisyen moute avyon, l ap kite Ayiti, lè w wè Ayiti gen fòm kwi! Lapovrete, ou wè mizè. Nou gon peyi ki gen pàn twalèt, kote w gon pèp ki pa abitye a twalèt ijyenik, ki plis laje, laje fwa l, lage konsyans li nan raje. Se dèyè la fèy! E dèyè gen koulè fèy la. Jaune et vert. Koulè Brezil. Brezil. E m panse kanmenm. Bon, bon, kounye a, m ap poze w kèk kesyon. Pa egzanp, sa w panse, pa egzanp, de seleksyon nasyonal? Seleksyon nasyonal peyi nou an, nou fè anpil efò, nou gen jwè ki gen talan, ki gen nivo. M ap gad Neymar ki siyen yon kontra la pou 222 milyon ewo. M gen yon Ayisyen la k ap siyen yon kontra la pou 60 mil ewo. Kòb pou Messi bwè kafe, netwaye soulye. N an reta anpil, n an reta. Nou fèb nan foutbòl, mwen gon jwè nan isi ki ka fè yon touch la baye. Yo ba l yon katon wouj pou lang li abit la wè. Lang li la yon sèvyèt. 6.3. Hum! Sa di. N an reta nan foutbòl. N ap pran 200 zan anvan n al koup di mond. N an reta. Sa w panse de pouvwa sa ki apèn etabli a la? E pouvwa demare, men l demare avèk yon boulon redwi peyi a. Di, se raj. Menm anndan palè grangou a rive. Sou lòt prezidan ki te pase yo, gen IGPN ki bwè 5 kèps kafe. Sou prezidan la aktyèlman la, gen IGPN ki bwè yon grenn kèps, si w bwè 2, sanksyon, izolman. Anndan palè a gen 5 pan k mouri yo swaf dlo. Paske chèf deta nan jaden l anraje e pan s on bèt de liks. Grangou a trè rèd Sa w panse de karavàn? E karavàn nan prezidan ap travay, l ap netwaye rigòl, l ap travay, l ap travay, l ap travay, n ap tann manje yo prè aprè 2 zan. Diri, pwa, mayi, spageti, pen a bè. N ap tann. Ah, e sa yo k ap prè a vle. Wi, se sa karavàn nan. Karavàn sexy. E bò lakay la gen malere grangou ka fè yo debouche kola a zo figi yo. Grangou. Moun yo grangou. Grangou ka fè yo debouche. Gon vwazin bò lakay la k ap twalèt moun tande bri l. Oh! Jezi sa m fè! L ap rele. Pa gen anyen anndan l. Se gaz ke l vann. Anndan l vid. Espas vid. Ayiwe. Ayiwe. Sa touche m tou. Wi, sèvitè. Wi, zanmi m Matyas. Bagay yo di. Trè di. Trè di. Bon, bò lakay ou, konbyen moun ki ret nan yon chanm kay? Bon, aprè nou jèn nou konnen. M abite wout nasyonal nimewo 1 Douya. Se zòn ke m leve. M salye manman m madan Jak, Jak, m salye 3 pitit mwen yo, Samantha, Christela Eder. M salye manman pitit mwen tou, Makila, ki yo prèske pran nan men m, ke, bon, nou konnen. Gen sa yo. Yo di w fi sa yo, ou pran nan yon nich timoun. Pa vrèman, ou konnen gen rayiman, madanm mwen renmen l anpil, gen ti foulman, gon dyaspora prèske pran l nan men m. Yon dyaspora. Yon nèg Nouyòk ki t avè l, ki kite l, men depi lè l kite l la se mwen k avè l, men misye dèyè pran l kounya. Men m oblije pran fòs Neyma. Ou fin repare pou li. E fò m pran fòs Neyma, m pa kite l ale. Paske dyaspora a, ou konnen nèg la se lajan li, lè nèg la bay 200 dola se 2, 3 mil dola ayisyen li, lè m bay 500 goud, li pa anyen. E nan jèn chalon mwen, m pa bezwen madanm. Kay Miskaden m ale. Kay 140 m ale. Ou pa bezwen. M pa bezwen. M al kay Mako tou. Ban nou fenomèn kòman pye w te kase. Pye m kase se yon fòm de lanmou kote madanm ap fè jalouzi paske l yon koka bò kou m. M t al fè yon spòt pou Tele Kreyòl. Lè m vin madanm mwen wè yon koka bò kou m, m pale anpil, li ban m yon sabò 3 pwen 4. M vole anba, pye m kwoke nwa jiska li m di w l kase chevi pye m. M san chevi la. Se lanmou. Se lanmou. Lanmou. Se lanmou. Se ma pied, mon pied. Gen fout sa nan palman tou, mon pied. Il y a deux fers dans ladan. Deux fè. Fè aks, fè goch, fè dwat. Di lanmou lè w gen kòb pou jere, se nòmal. M ap bay li kanmenm paske m pa ka viv avè l. Paske lè fredi li gate m anpil, li fè m mal tou, lè fredi. Fè a, w ap. Men sa pa ka fè m rayi madanm mwen Makil paske l fè anpil efò avèk mwen, li fin kase pye m, pran angajman lopital. Wi, mwen, sa, li fin kase pye l, li k ap trennen w tout kote. E li k trete mwen, paske ou konnen tou li wè jan bagay yo ye, m ap soufri tou, paske ou konnen lè m t al opere a, m pa t panse operasyon te di konsa, paske ou fann pye m tou, tankou lè w ap fann yon lam, bagay la di anpil, fout de fè anndan pye m. Mwen soufri anpil, men kanmenm aktyèlman la, m gon stabilite avèk madanm mwen, men m pa kay madanm aktyèlman, m tounen kay manman m. Ou tounen kay manman w. Men kay manman m nan pa gen vi, paske lè m kay madanm mwen, yo ban m manje tankou etajè, tankou gadsyèl, tankou tou jimèl yo, e World Trade Center. Men lè m kay manman m, yo ban m manje chanm kay, san vyann, san sòs pwa, san legim. Lè m kay madanm mwen, m gen 3 manje rezèv. Lè m kay manman m, se manje pa apèl, tankou egzamen sètifika. Sèvitè, Sonsonn, Edouard Luckson, Johnny kote w ye la a? Men pla pa w la. M manje sou apèl. M pa alèz lakay mwen. Kay manman m. Kay manman m tou gen gwo boul mayi lajan pwojektè. M vle tounen kay madanm mwen. J'aime les ma femme, mon femme. Yo di François ou bon tou anpil. Men, mwen fò m di w byen ke rèv mwen se depite peyi a. M se nèg komin Solèy, m se nèg Douya. M pral nan eleksyon pou 2022, m pral pou depite. Peyi a gon feblès de edikasyon, m prè pou m ede peyi a. Paske m kite lekòl depi an 2013, m gon nivo trè estanda. M konn li tankou Bill Gates, tankou Chen Poul, tankou Nil, tankou Nas. Ou konn li? Yeah, m trè konn li. Men la gon ti fransèz wi. Je pense que Haïti doit besoin ma présence. Je suis un Haïtien qui a autant de vision, mission, décision. Ok, m panse sa. Ou gen fransèz wi. Wi, m gen fransèz. M panse si w rive kon senatè k ap pran poz. M ap depite, m ap depite, m ap depite. Apre sa, pran senatè, m ap prezidan peyi a. Non, m santi w ap rive. M prè pou sa. Nou gon pèp tou ki vle vote m. M pa pral bay fredi manje m New York ni Canada ni an Frans. Paske nou gen 1000 moun sòt la k Ayiti. 1000 moun sòt la k ap vote m. 1000 moun sòt la. E la Ayiti a yo ye. Pa 1000 moun sòt la. Yo prè pou vote m. Mwen gen 3 prèske 400 mil moun bò lakay la ki vote m pou depite komin Solèy. Je suis une députée qui a autant de audace, qui a autant de beauté aussi. J'aime Haïti. J'aime, je vive dans cette commune. Après ma investiture, je laisse cette commune. Cette commune, j'habite à Route Frère. Ok, ou kite komin. Ou tou di men mesye m vote yo, ou kite. Vie privée. Aprè nòmal. Ok, sa. Bon, sèvitè la, de kisa nou pa pale la? E gen ti verite sou ou tou, yo akize w, gen moun ki di sèvitè blagè san disiplin. Li mande tout kote l pase, li tèlman mande, se tankou moun k ap fè demann viza chak semèn. E mande a se yon bagay ki antre nan kilti nou. Jan nou gen konpa, rasin, rap, se kilti nou, mande a se kilti nou tou. Paske nan Asanble Nasyonal Loni, nou gen prezidan nou bouke mande. Nou gen prezidan ayisyen la, Lasanble Loni, gen prezidan kanadyen, ameriken, 4 pye pou nou. Paske nou mande menm tablo, menm lakrèn mande. Ayisyen sèl mande, menm Jezi te poze dòmi. Nen poze Letènèl dòmi nan mande. Ayisyen mande anpil. Kòman priyè sa rele? Jezi! M ap gad manman m k ap priye, manman m fè twazèdtan edmi. Li fè inèdtan pou l chante. Li fè inèdtan pou l kriye. M tande manman m ki mande Jezi yon sak chabon. Se yon abi li ye. Jezi pa konn koupe bwa. M di manman m Jezi pa gon batch. Jezi pa gon anplwa chak kenzèn, chak mwa pou l touche. Se yon fot li fòt pou fè. Ayisyen fatige Jezi anpil nan mande. Fransè kite Letènèl dòmi a inè di maten. Ameriken kite Jezi dòmi a dezè di maten. Men Ayisyen tout dezè l ap mande bale nan chalòm. Hein bale. E menm kat li mande Jezi. Hein nou grav. Nou ekstrèmman grav. Wi, fenomèn gran nèg a malere a, kòman sa ye antèman? E antèman an, Lè w al nan antèman boujwa, se yon vi ekstraòdinè. Moun ap kriye an fransè. Oh Gérard, kòmsa Gérard, ta rèv, ta imilyasyon Gérard, ta izin, ta byen, ta envestiti Gérard. Je n'oublie jamais Gérard ta vie. Lè w al nan antèman malere a, se yon bagay terib. On legliz kenbe 3000 moun, fanmi mò a fè kenbe 6000 moun. Yo rele menm pou kola yo rele. Paske mò a kite yo dwe balèn, plakatòks, balèn. E sa k tiye nou nan antèman malere a, moun yo tonbe kriz, paske mò a bare nan sèkèy la. Mò a mouri tou grangou. Hum! Mò mizè. Mò pwoblèm. Se sèl Ayiti moun prete rad. Moun pa janm prete rad an Frans. M gon matant mwen k pèdi soutyen l Leyogàn nan rara. On kouzin li k prete l. Li pèdi l nan prete. Peyi a grav. Nou gen plis fatra ke moun. Nou gen 12 milyon Ayisyen, nou gen 6 milya plis fatra. Nou gen. Nou gen fatra. E se fatra eleksyon, li prezidan 7 an edmi. San vòt de sansi. Non, l ap byen pase. L ap byen pase. L ap byen pase. Bon, e, n ap byen pase la tou. N ap byen pase. N ap trè byen pase. E, n ap byen pase. E, pi prè ke est en position de pauvreté, tout ce qu'elle dit, le ciel baille. We shoot, jingle. M ap poze w kèk kesyon ki trè pèsonèl. E èske w se yon moun ki dwe? Èske w dwe moun? Monchè pou w dwe bò lakay ou se yon meyè bitè. Tankou Neymar, tankou Messi, tankou Cristiano Ronaldo. Gen riyèl bò lakay la m pa vle wè. Mwen gon machann bouyon bò lakay, machann soup ki rele Polèt, mwen dwe l 6300 dola nan bwè soup bouyon pou feblès. Mwen gon madanm, mesye ki rele Pyè Mari, mwen dwe l 6300 dola. Mwen gon mesye ki rele Erik, mwen dwe l 200 dola. Sa pou di w byen, ou pa ka pa dwe Ayiti. M pa vle al Chili, m pa vle al Brezil. M ret la. M pran fòm Ayiti a, fòm kwi a. Ok, a ki lè w pèdi vijinite w? M te vyèj avèk yon granmoun 43 zan ki rele Mona. E avè l ou te ye? Li gen 56 an. Mwen menm, m afwonte li, kòm ou konnen lanmou. Kòm li te pran tete m, nou pran konsyans, l koke ladan l. E mwen rele, rele. La a pou m pèdi. M bay 3 bouki san. Yeah, m pa vyèj kounye a. Je lage nan lavi. Ok. E lè w ap fè lanmou, ki jan de jemisman w genyen? Nan lanmou, sa k fè m mal la, se lè moun nan pran pla pye l foure nan anndan bouch li, zago m. Rele, rele. Moun nan pran pla pye l, niche l. Nan lanmou. Non, ki, lè w an aktivite, ki jan de rèl ou genyen kòmsi lè w pran feeling ki yon, ki jan rèl ou yo fèt? M gen de kri m bay ki di anpil. Natacha, comme ça chérie, comme ça, je ne veux pas, lâchez-moi, lâchez-moi, pèdi-moi, violez-moi, chérie, non, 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 je n'oublie jamais. Il est douce. Ok. E èske w gen moun ki rayi w? M gen anpil moun ki rayi m. M gen moun mwen dwe yo, y ap priye chak jou Bondye detwi lavi m. Paske m dwe yo lontan. Mwen dwe, m gen moun mwen dwe pandan 6 an. Yo kwè ke m ka, paske m te mande prezidan Martelly yon machin, m pa jwenn li. Mwen gen moun lè yo wè m mande prezidan machin nan, yo dwe m, yo lage kredi, yo ouvri vàn kredi a, yo ouvri a yo kredi a ban mwen, men m pa ka peye yo kounye a. Wi, yo di w ta pouvwa, yo di w ta jojo. M ta jojo, men lè m wè l di m lage l. Jojo di. Prezidan Jovenel di anpil. Se yon nèg ki leve nan chanm gason, wòz la apa, savon apa, dewodoran apa, yon nèg ki pa bay. Gen yè je pèn ki konn bwè 3, 4 kèps kafe nan palè. Natirèlman sa se yon grenn kèps. 2 kèps izolman. Li di anpil. Trè di. Ok. E èske w janm vòlè nan vi w? Je ne veux pas le vol. On dit la vol. Paske Vòlè se youn nan bagay Bondye rayi nan 10 kòmandman an. M pa janm vòlè. Men m gen entansyon, men m pa fè aksyon. Ou gen entansyon, men w pa fè aksyon. M kenbe. Ok. Ki jan de fanm ou plis renmen? Madanm mwen sèlman m renmen aktyèlman la, Makila. Se avè l mwen viv, nou gen yon grenn timoun. Ana 3 w gen, yo youn ou gen avè l? Li gen 3, m gen youn. Men li ban m otan dafeksyon, otan dakèy pou m pa wè lòt fanm deyò. Menm si kèlkeswa pwoblèm ke m gen avè l, m toujou aranje pou m retounen ankò. Ou genlè pwofite de emisyon an pou rekonsilye. Ay mande talè pou Non, men kèlkeswa nèg ki pran l, m ap detwi l. M di sa. Kèlkeswa nèg ki pran madanm mwen, m ap detwi lavi l. Paske se fanm pa m, li kase pye m, m ap kase lanmou an nan li. Ou pap kite pase? Jamè dans ma vie, dans tes vies. Èske gen fi ou pèdi deja? M te pèdi yon granmoun, 73 an, te rèd. Te rèd anpil. Pi di kon chak chabon. Yo rele Evelyne. Apre sa se de moun vid kan. Fè di m nan kesyon fou pa gen bòn menm, sa w jwenn? Bon konnen, fò m di w byen lè w pap travay, ou nan yon peyi soudevlope tankou Ayiti, ou tankou malvini, sa w jwenn ou pran. Ou pa jwenn poul, ou pran pay, ou rape sa. Bòn sèvant, jeran lakou, malerèz, machann savon, machann fab, machann chabon, machann pap pa dat, e m pran yo kanmenm paske yo pa gen bil. M renmen fanm, m a yon fanm mwen fè 6 an avè l, li pa janm mande m estidyo, sa Philippen. E Bondye ki ban m fanm sa, Terèz. A Philippen. A Philippen. Li pa fè kesyon pè madanm. Jamè. Bil li pa ou. Chak fwa ou kite madanm ou eklere, ou plonje. M gen madanm mwen aktyèlman la a. Mwen fè 7 avè l, m t ap jere l tankou kominis. M pa dakò gen telefòn, WhatsApp. Telefòn sa a ke m ba li. Sa a. Ede m peze. E yè maten m wè l gon telefòn, e sa yo rele w pwofil. M pa t vle pwofil pou li. Lè moun nan gen pwofil, ou ka peze l fasil. M te vle jere madanm an kominis, men aktyèlman li evolye, li gon telefòn pwofil. M pa t vle sa. Telefòn nan k ap glise non. Pwofil. K ap glise non. Pwofil. E ou tou poko janm vòlè afè moun? Jamè. Non poko janm site nan vye bagay. Èske mwen ba w kèk jouman èske konn ba w? Èske w konn tou movèz alèn? Jamè. Pye mayas. Pye mayas la meyè bitè. Ah ou fò anpil. M konn ap dòmi lakay la m di w mayas la fann dra l pran lari. Li sot deyò. On mayas 9 pran 3 l fann fout deyò. Ok. Byen pase la. Nan tout sa w ap di m yo kilè w ban m manti? Manti a se òlòj mwen se objektif mwen tou, vizyon m tou. M viv de manti. Ayiti ou swa manti ou mouri. Prezidan ayisyen an dòmi nan manti, li leve nan manti. Mwen oblije swiv li tou. Kòman eksperyans ou nan Karayib te ye la? E m fè 6 an nan Karayib, li pa mal. Paske Radyo Tele Karayib, lè w pral nan mikwo sa a, se yon mikwo k beni. Men m te panse m t ap ateri, m kouk anlè. Tankou yon sèso k nan derayi, m pa ateri. Paske m konn ap fè prèske 3, 4 mil moun ri nan Karayib. Lè m rive lakay mwen, figi m mare tankou mèt mò! M pa gen vi nan men m. Paske m ap viv lakay la, madanm mwen gen 3 timoun, mwen m gen youn. E de, e kat. On sak diri fè nou on semèn edmi. Paske timoun manje diri a kri bouyi fri. Yo fè tounen rafrechi. Hum! Sa di. E lakay la, menm twalèt la plen souvan. Madanm mwen gon pitit frè l ki vin nan kay la. Hum! Misye genyen 1 an 9 mwa. Menm fritay li manje a inè di maten. Menm babekyou l manje, menm zo se li boule, menm zo l manje. Mèsi Jezi. Li polivalan. Li polivalan. Li polivalan. Paske se chans Bondye ba malere, mwen gen 3 pitit ki pa janm bwè lèt, men yo polivalan. Nan kisa yo polivalan? Y al anba, Royal, Chiko, spaghetti, labapen. Yo distrè sa. Èske yo pa nan kesyon lèt la menm? Non, m pa abitye, paske m pa bwè lèt tou. M pa ka bwè lèt tou monchè. E mwen k opsyon an. E mwen k matris la. San lèt. Yo leve grandi san lèt. San lèt, san fòs. San fòs. San fòs. E pa timoun yo ki ka gen fòs. E san soutyen. Wi, san fòs, san soutyen. Men ou te byen avèk nèg ki te direktè OFATMA a ki vin premye minis la. E wi, mwen byen avèk li. Li te pa premye minis, minis enteryè. Minis enteryè, wi, Max Rudolph Laldin, malgre aktyèlman la menm si. Li di m se yon nèg ki likid anpil. Men lejè. M rele l men lejè. Pandan w lonmen non misye a, m ka salye tout zanmi an pasan. M ka salye zanmi pa m nan, Makabi Joseph, direktè OFATMA kounya la a, m salye li. E m salye tou direktè ki nan Sonapi a, misye rele Bernard Sidini, zanmi pa m tou. M salye chèf de CPR la, Chout, chèf de CPR la ki se mesye Ducamel, zanmi pa m. M salye tout sipò m yo, Remy Pièce ki pa janm lage m. Fò m di w byen, Se pa zanmi sa yo m plonje deja. Paske Ayiti gon mizè premye divizyon. Konbyen moto w pase? M pase 3 moto. Martelly ban m youn, Caraïbes ban m youn, Jovenel ban m youn. Ah, ou byen pase. Pase 3 moto. Ou prèske gon machin. M pa ka gen machin. M pa ka gen machin. Lè m sou moto a, m wè lanmò souvan. Wi, kòman sa? Paske lè m monte moto a, madanm mwen fè m la kite mwen. Lè l wè m parèt, li ban m fri dòdòy, fritay. Ya bèl. Depi lè w monte moto a, li pa vle kite w? Non, li wè lanmò anfas mwen. Lè w sou moto, ou pa anvi. Paske peyi Dayiti, 90 pousan moun konn kondwi yo, se zanmi ki montre kondwi. Pa gen sa yo rele oto ekòl an Ayiti. Nou kondwi vèbal. M ap fè, m ap kondwi moto de Douya a Aviyasyon, nou fè 4 zan aksidan. M ap anndan kamyonèt tankou fas, tankou yon pasaje anndan kamyonèt. Bò asou. Se bwak anndan kamyonèt. M ap kenbe l, m antre anndan kamyonèt la. M antre. Bon. Bagay la rèd, kè m ap swe, mesye. Ayiti genlè fè cho wi.